Bonswa, bonjou, sa depan de kilè w ap gad videyo sa. Nou vrèman remèsye tout moun ki chak jou ap gad videyo nou yo. Si toutfwa ou menm ou poko fè sa, w ap gade l, abòne avèk chèn nan pou kapab toujou wè videyo nou met deyò chak jou Bondye mete. Jounen jodi an, nou va pale w de yon sit ke w kapab fè kòb pandan w ap gade videyo, w ap gade anons. Ou gen ide pou fè kòb sou entènèt? Sit sa li menm, li peye w paske w gade anons. Defo l genyen sèlman, ti kòb lan twò piti. Si toutfwa ou menm ou ta renmen fè de 200 dola jiska 2000 dola le mwa, gade anba videyo sa, w ap wè yon link ki di enskri nan kou an kreyòl la. Kote ke nou gen yon gwo bout tonton sit ke nou ap fè kòb sa yo avè l. Kote ke m kreye otan de website ke m vle. M fè aplikasyon mobil, m kreye kou ladan l, trè fasil. Epi lè m refere moun li, yo peye m. Ou menm ou kapab fè menm jan. W ap gade anba deskripsyon an kote ki di rekòmandasyon ke mwen ba ou, enskri nan kou a, patisipe nan kou a, pran kontak mwen, pale avè m. Mwen menm m ap akonpanye w jiskaske ou rive lwen. Ok. Ann pale kounye a de sit Ohowatt ki peye w paske w gade anons. Yè, mwen enskri nan kou sa, mwen enskri ladan. Yè, mwen sèlman gade 50 anons, menm si w pa wè kòb lan la, ou pral wè l talè, ou pral wè, paske m genyen 42 kredi, m genyen 0.042 kredi. Ok? Yon kredi egal a 1 dola. Ou kapab pran kòb ou nan PayPal. Sèlman yè, m gentan prèske fè 1 dola. M pa fè anyen ki serye. Se sa wi, m pa fè anyen, anyen, anyen ki serye. M pral montre w. Mwen enskri nòmal, w ap bezwen email ou pou enskri. Epi w ap verifye, w ap verifye email ou, ou konprann? W ap verifye email ou, epi pou kapab kòmanse nan sit sa, ou kapab pran kòb ou apati de 2 dola. W al nan aksè peye. Si w vle, ou kapab plase piblisite w ladan l, ou ka itilize menm kòb ou fè pou ou mete piblisite w. Nou pral wè kijan, nou pral wè si m genyen. Chak jou yo ba ou yon nonb de piblisite pou li. Ok? Ki dire, chak dire 5 segond. 5 segond sèlman. Epi ou fè kèlke 2, 5 segond, wi. Donk, w ap eseye kon. Si w bezwen sit sa, gade anba l kote ki di men link sit Ohowatt lan, w ap klike sou li, w ap enskri sou li, epi kòmanse travay. Epi sa ki bèl lan, li ba w mwayen pou kapab sou telefòn ou, ou nan machin, tap, tap, epi pou le tchap, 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 ou li. Ou al gade pou wè kantite, mwen wè yo di mwen jodi a, mwen wè 17 de yè, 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 mwen wè 17 piblisite, de 5 santim, de 5 segond, padon, men sa, mwen wè, men yo la. Ok. M ta pral montre w kòb lan. Sa vle di, sit sa yo, mezanmi, se de sit ki tèlman bon. Sou Facebook, gen 122, gen 122 moun ki like li, sa vle di, se yon sit ki verite. Depi w wè sou Facebook, gen 126 moun ki like e chèn nan. Donk, Pa gen manti nan sa. Sèlman ou enskri epi ou mete w o travay. Kounya la, kisa l ye? Se ofri w, imajine w la wè 5 segond pou gade yon nouvèl. Ok, sa ke w wè ki gen zye yo sou li an, sa vle di m wè yo deja. Vwala. Epi, epi ou fè kòb. Dakò? Nou mèsi, se pou enskripsyon an nou t ap jis di w. Se pou enskri. Kote parèt la? Sou telefòn mwen an mwen wè l. Sou laptop lan m pa wè l. Ban m gade sou telefòn nan epi m ap di w. Donk, se pou m montre w ke imajine w 17 segond, 17 miltipliye pa 5 segond, 17 segond, 5 segond, 50 segond, sa vle di mwens ke 2 minit, mwens ke 2 minit, wi, ou aksè pou fè kèlke santim. M pral gade pou m wè, paske m pa wè kote yo di m kòb mwen fè a sou ekran laptop lan. M pral gade sou telefòn mwen an, konbyen li ye. Ok. Ya. M ap gade, mwen genyen anviwon, yo di mwen genyen anviwon, m poko gen 1 dola non. Poko gen 1 dola. Konn sa yo di mwen, yo di m konsa, m gade, mwen gade ad yo deja. M ap bezwen, se apre 24 è de tan, m ap kapab gade, m ap kapab gade e ad la ankò. Donk, n ap eseye konprann sa ke m di nou an. Mwen fè l pou nou enskri. Mwen gentan kòmanse ladan l. Mwen gade 17 piblisite ki pa menm koute mwen 3 minit menm. Imajine w, ou nan sit sa, ba w tan, ou nan sit sa l ap ba w tan. Finalman, w ap wè konbyen kòb mwa ki pral vini sou kont ou. Vwala, jan m di w lan, mwen genyen anviwon, m fè 54 klik. Ah ya, m genyen 0.042. Ok, sa vle di, yon fwa ke m rive nan yon kredi egal a 1 dola. Sa vle di m genyen 42 santim. 42 santim mwen fè nan mwens ke 2 minit. Imajine w, mwens ke 2 minit m fè 42 santim. Mwens ke 2 minit m fè 42 santim. E lè m refere moun ni, m ap fè kòb. Donk, m pa konnen, ou menm, w ap gade anba videyo a, w ap wè link pou enskri ladan nan, epi w ap enskri. W ap ban m nouvèl. Kite yon ti kòmantè pou nou. Kòmantè pozitif, paske sa n ap fè an la, li trè pozitif. Nou di w mèsi, ke Bondye beni w.